Bay yon ti sekrè de kredi ou pa t konnen nan pwofil ou. In total, according to research, 108 million Americans have a low credit or yo pa genyen menm. Èske ou te konnen ke student loan pa ta sipoze ripote nan kredi report ou? Kredi report ou se kòmsi your personal information. Tankou, pa egzanp, chanm ou. Si w pa envite yon moun vin ladan, yon moun pa ka vin ladan. Se menm jan avèk yon kredi report. Si w pa t siyen yon kote pou te di pou yo ripote sa nan kredi report ou, it is against the law. Yo vyole ou, yo pa ta sipoze ripote l, men fò w te konnen. Ki sa w pral di yo pou pwouve yo? Se pa sa w pral di a, se sa w ka pwouve a. Pa egzanp, lè w rele Experian pou chanje adrès ou, yo sipoze fè sa. W ap di yo, hey, according to 15 US 1581E, ou sipoze chanje adrès mwen. Ou sipoze delete adrès ki pa sipoze belong there. Se pa sa w ka di an, se sa w ka pwouve a. Ok? Si w pa t konnen, ou konnen kounye a.